Bonswa Nitofè. Salut chè, kòman w ye? Mwen byen, salut. Christopher, pandan m wè w kanpe la, m tou pase pou m remèsye w pou sa w te fè pou mwen avanyè a. Paske pou mwen menm, lè m ap reflechi, ba w kwè m te fè yo pi vrèman ba nèg sa mwen menm. Franchman, se pi gwo erè ki te ka rive nan vi m wi. Ay, m te konn sa deja. Si m te nèg sa m wè w t ansanm avè l la, yow, mawozo bosou sa. M te gentan di w. Waw! An misye toujou ap pèsiste dè manzè. Epi misye bezwen m pete fyèl li, e fenn li bezwen m fè. Bon, kòm m pap kab fè zen avèk yo la, m pap ka nan pale avèk yo la, ke m deplase m pral tann manzè pi devan. E lè m retounen, misye ap jwenn avèk mwen, m ap met nan bòl li. Mwen te vin kote w pou m te remèsye w, ebyen m ale wi. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap toujou la pou ou, ok. Ebyen ok dakò, pa gen pwoblèm. E demwazèl, talè, m pale w silvouplè. E, m pa konn sa p ap deranje w, ou ka fè m kado nimewo w silvouplè? Non, m p ap ka ba ou li. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Pwochèn fwa. Dakò. Fò m al kot Faby pou m konn kisa mesye a fè Faby ki mal ki fè Faby renmen mesye a konsa. Ban m leve m al kote l. Oh, m pa konprann. Poukisa w bare wout mwen an? Ah, ou pa konprann mwen toujou? Gad yon fanm m achte ak lajan m pou m fè sa m vle, lè m vle, kote m vle avè l, epi ou pa konprann mwen toujou? Oh non, m ap pase nan wout mwen, kareman w kanpe w bare. Se sèl mwen ki te ka fè sa avèk ou jan w wè m fè l la a wi. Daprè ou menm, ou panse w te fin gen fanm? E sa k te pase nan tèt ou? Pase mwen m pa t konn kòman m te fèt o banbò non mwen menm. Ou panse w te fin gen fanm? Cheri, money cash. Money cash? Achte w lajan m cash. Dayè tout sa w fè yo m konnen. Ou pa bezwen enkyete w. Tout sa w fè yo m konnen. Ban m pase mwen. Si se jenou m nan. Ok. Oh. Sa k pase manzè la? Jan manzè te renmen m nan. Oh, epa manzè chanje toudenkou. Piga se vye nèg sa m te wè ki te avèk li resamman non k fè sa. Ah, si e ta misye k fè sa, bon, mwen avèk li, n ap fini dezòm pèdi. Oh oh!